Pèp ayisyen nou pral kriye. Bonswa, kòman nou ye? M ap poze nou yon senp ti kesyon. Si toutfwa nou reponn kesyon an, n ap jwenn yon prim nan men m. Yon ti kesyon trè fasil baz sa yo. Kiyès k ap reponn avan nan nou de a? Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? 26 lèt. Retounen nan kò boutan. 26 lèt. E ou menm? 24 lèt. E pa 26 lèt ki genyen? Wè, wè, wè. Eseye. Bon, si ou ka reflechi, toujou ka reflechi. E de chantè pale. Repete m ankò, m pa konprann. Alfabè kreyòl la. Alfabè kreyòl? Wè, wè, wè. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? Tankou nasyon. E de chantè pale. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? Ah, men lò, se yon lòt kesyon. M panse se kesyon m poze a. Ok. E w ap kontinye pou li? Wi, m ap kontinye. Tande byen peyi a! M pase bagay sa lontan m bliye wi, men ok, m ap pran chans. M panse 24 lèt. E nou pèdi. Mèsi paske nou te patisipe nan show a. Nou pèdi. Si toutfwa nou te genyen, nou t ap ba nou yon prim, men nou pèdi. Mèsi. Yon lòt fwa ankò. Mèsi. Ke Bondye beni nou. Ok, mèsi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè. Ok la, n ap fè efò. Tout bagay anfòm pou ou? Bon, mwen la, depi maten w ap vann la, pa gen lavant non. Manke lavant. Non, manke ti lavant. Ou konn sa w pral fè la? So, m ap poze w senp ti kesyon la pou w kapab fè kòb jounen an. Senp ti kesyon la, si toutfwa ou reponn kesyon an la, w ap jwenn yon prim. Kòb jounen an fèt. Paske ou pa vann. E de chantè pale. Ok, reflechi pou wè èske m ba w ti tan pou reflechi. 5 segonn. Pa gen pwoblèm, ya, m listo. Ou alèz, ok. Ok. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje. Ou pral di m konsa, konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? E w ap site yo pou mwen. Menm si w pa fin site tout, w ap genyen. Ou ka poze m yon lòt kesyon? Non. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? Fò w reflechi pou wè. Di yon bagay kanmenm, petèt ou ka di yon de fwa. Wè, wè, wè. M ba w dènyè, m ba w yon dezyèm chans. E de chantè pale. 26. Yon dènyè chans. 24. Ah, mèsi, ou echwe. Mèsi paske ou te patisipe nan show a. Kanmenm, mwen tout respè pou ou. Yon lòt fwa. Wè, wè, wè. E Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè. Mafya, sa k ap fèt la bro? Tout bagay anfòm pou ou zantray? So, m ap poze w yon senp ti kesyon la men si toutfwa ke ou ta reponn kesyon an la, w ap jwenn yon prim. Yon ti kesyon trè fasil. Ok. Èske ou prè? Pèp ayisyen nou pral kriye. Ok. Ou pral di m konsa. Nou pral manje tè. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? E w ap site yo pou mwen. Alfabè kreyòl la. Konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? Li gen 26 lèt. Non. M ba w yon dènyè chans ankò. Ou gen yon dènyè chans. Ou pa konnen? Mezanmi. Men ok, mèsi. Ok, mèsi paske ou te patisipe nan show a. Anpil love pou ou, bro. Menm si ke ou pa gen, m ap fè w kado ti kado kanmenm. Menm si ke ou pa gen, men si w te gen, ou t ap jwenn kòb. Si ke ou pa gen, m fè w kado sa. Ok, zantray. Wè, wè, wè. Kenbe la. Bro, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt la, bro? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, bro? Ya, bro. So, m ap poze yon senp ti kesyon la. Si toutfwa ou reponn kesyon an, w ap jwenn yon prim. Yon ti kesyon trè senp. Pa gen pwoblèm. Èske w prè? Reflechi. Èske w prè? Ou prè pou kesyon an? Pa gen pwoblèm. Ok. Ou pral di m konsa, konbyen lèt alfabè kreyòl la genyen? E w ap site yo pou mwen. Si pa egzanp ou ta gen yon lòt kesyon ou pa t ap ka poze m li? Wè, wè, wè. Non, kou sa avèk 5 moun, ou rive avan dezyèm nan. E de chantè pale. Men nan ki pozisyon ou ye kounya? M nan dezyèm pozisyon, paske m rive avan dezyèm nan. Wi, ok, mèsi paske w genyen. Mèsi paske w genyen. W ap vin. Mèsi paske w genyen. Yon ti plim ki twò piti. Men si toutfwa, si w te reponn premye kesyon, w t ap fè plis kòb. Ok. Premye kesyon, w ap jwenn yon ti kòb, ok? So, mèsi paske w te patisipe nan show a ansanm avè m. Anpil love. N ap kwaze ankò. Dakò, frè m. Alèz, wi. Ankouraje.